Bonswa tout moun, non pa m se Zacharie Augustin, men plis moun konnen m sou non Zach. Donk, menm jan Daniel te di nan premye videyo a, li te bezwen ti mwayen nan men nou pou l te ka ede tèt li avèk fanmi li. Mwen di tout mèsi ki te sipòte Daniel. Mèsi, mèsi anpil e mwen konte sou nou. Ok, m ap di tout zanmi m yo mèsi e yon gwo kokenn mèsi. M ap di tout zanmi m yo ki te sipòte m yo avèk tout sipò yo, m ap di yo yon gwo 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 tonton mèsi. Mwen ta renmen pou nou ta ede mwen yon fason tankou pou m ta jwenn yon gwo doktè ki pou ta tankou pou m ta al opere yon fason yon gwo lopital, yon gwo sant pou m ta al fè yon operasyon tou. Lè fini, fò m ta jwenn yon kote fò m ta aprann kèk bagay tou pou m ta plis ou mwen avanse nan kèk ti bagay. Bon, pafwa gen kèk telefòn ki konn deranje, radyo, e mwen yo pote yo bay gade si se chaj ki pa ka pran oubyen kèk fil koupe ladan, se mwen ki konn gade yo, m ranje yo. Bon, m ta renmen pou m jwenn yon opòtinite pou m avanse plis ak fanmi mwen, avèk frè m, sè m tou. Mwen kontan, mwen se manman Daniel Bussière. Mwen rele Marie Antonine Pontura, men non m se Nanou m rele. Men mwen menm, mwen pa t gen, mwen pa t kapab ankò paske Daniel te malad anpil nan men mwen. Mwen, Bondye voye l tounen ban mwen ankò, m al lopital, yo voye l tounen, yo voye m avè li, m pran pil tan lopital la avè li, m bat mizè, m vin, nou vin pa kapab ankò, nou pa gen kòb ankò, nou rete sou kont Bondye avè l. M kontan pou sa nou fè pou mwen, pou sa n ap kontinye fè pou mwen. Mwen ta renmen pou m jwenn yon espesyalis ki ka ede m avè li pou pye yo ka ranje pou l fè operasyon paske nan pye yo sèlman ki kobi. Li vin pa ka kanpe ankò, l pa mache. Kounye a pye yo kobi, yo fè tankou yo vire, yo fè tankou yon manch sèpèt. Kounye a yo kwochi, l pa ka mache dwat. Men l pa t fèt konsa, se rete l rete l vin konsa nan men mwen. Se bagay m te chèche mete galon pou li, epi l rale sou galon, l vin kanpe, li remache ankò, menm si l pa mache dwat, men l mache kanmenm. Pati tèt li bon, li pa gen okenn pwoblèm, men yo sèlman kwochi ak pye yo. M ta kontan pou m ta jwenn yon espesyalis, yon doktè, yon bon doktè pou m al nan yon gran lopital avè li epitou pou yo te ka fè l operasyon, ranje pye yo pou mwen ankò, mete l anfòm sou de pye l ankò pou mwen, sa m t ap di w yon gwo tonton mèsi toujou, m pa gen pwoblèm, m t ap di mèsi. Epi tou m t ap priye Bondye pou moun yo, pou ede moun yo, ede doktè yo tou, pou Bondye toujou fè yo fè tout travay y ap fè pou mwen yo, pou m kontan. Kontan, mèsi. Si ta gen nan nou ki ta renmen antre an kontak avèk fanmi an, ki ta vle fè swivi ki nesesè, donk nou la, n ap tann nou e mèsi ankò pou sipò nou.